Sipèvizè Blaze. M pa konnen si nouvo sipèvizè a ka di yon mo. Bon, mèt alò, m pa konn, alò, e ou te konn travay deyò avè l, men mwen, mwen te sipèvizè, mwen ka pale, pa ka pale bagay sa. Si toutfwa yon travayè pa travay byen, kòmsi gen karans de travay, li rate sou travay, li fè tout bagay, e sipèvizè a koz. Wè sa m di w la? Tout bagay sa yo sipèvizè a koz. Bondye beni w, wi, frè. Paske ou pa ka gon travay pa travay ki sou jenou anndan. Kòman sa fè fèt? Alè mwen m pa poze patwon an kesyon pou m al non, se mwen mwen poze patwon an, mwen tout sa Non, Benson ou byen pale, ou byen pale. Se sou blag li ye. Alò, esansyèl la e pa sitire m te sitire blag twòp non. Sa vle di gen nan nivo pou pase, gen bagay ou moun pa met bouch ladan yo. Men patwon an li menm, e kòman m te ka di ex administratè a te gon wòl li ta jwe. Mwen antanke patnè m, zanmi m. Wi, m sa m di w lan, m konprann li, e pa kòmsi gen bagay ki depase non. Pandan w nan travay la pa ka gen jèn jan. Lè gen konje. Lè w sou travay, ou sou travay. Egzakteman. Lè w ap rekreye, ou ka fè jèn jan w. Bon, m panse se la n ap kanpe. E bon, nòmalman, demen si Dye vle n ap bezwen tout moun rive alè travay ou. E sipèvizè m ap bezwen w nan lis w ap genyen an pou chak maten pou w rapòte yo nan lè a pou mwen. E pa gen pwoblèm. Ok. M panse se la nou kanpe. E chak moun ap chache wout kay yo. Administratè. Ay mwen bèl timoun sa. Mwen felisite w ankò. Bèl timoun sa ap toujou zanmi. W ap mouri pou bèl timoun. Y ap toujou zanmi. Atansyon, atansyon nou avèm nan travay la. Non. Non, pa gen pwoblèm. Nou sipèvize, ap sipèvize. Nou sou responsablite. Mwen nou sou goumen. Administratè. Monchè, e daprè kontwòl nou gen jodi a la, nou gen yon livrezon pou Sibaw. Men nou te gen 2 nèg ki te ale nòmalman transpòte machandiz yo, an palan de Blaj e DET. Nòmalman yo pa janm ko vini, nou pa konn sa k pase yo. Konprann? Nou pa konn sa k pase yo, si yo anpàn, yo anpàn sou wout. Yo pa rele nou, fò n ta rele yo pou nou konn sa k pase. Mesye, lapli a pa kite mesye vin travay la, men talè y ap vini kanmenm. Pa gen pwoblèm non, men m ap gade sa k genyen, m ap fè sa k genyen. Epi lè yo vini, m a ba yo tout nòt ki genyen. Mezanmi gen anpil travay la. M pa konn kòman nèg yo ye anba. Mwen chita la fè yon ti match kanmenm. Ok, m te gon, te gen randevou avèk yon kliyan, oblije fò m rele l pou konnen apati de livrezon an pale. Wi, bonjou. Mwen anfòm wi. Bon ou konnen. Nou byen ak Jezi. A palan de livrezon w t ap pale m maten an, alò w pa t ko di m pou ki, nan ki moman w ap bezwen li. Ah, byen rapid. Ah, byen ok. Men konbyen de. Benson, oh. Chèf mwen. Sa k pase, Benson? Anfòm, mwen, kòman w ye? Kòman tout bagay yo ye? Bon, tout bagay ap mache trè byen. Oh, mwen remake lòt nèg yo, kot lòt nèg yo menm? Bon, lòt nèg yo pa vini jodi a non, yo genyen livrezon jodi a, men lapli ap plis fè yo pa vini jodi a. Ou menm, ki travay ou gen jodi a la? Bon, jodi a m gen pou m fin ranpli tout dosye yo la, pou m pote ale bay patwon an. Ok, m ap fè sa. Non, m ap fè sa trè rapid, m ap rele nan biwo a e pou administratè a deja konnen pou l ka prepare livrezon yo. Ok, finalman m konprann ke lòt nèg yo pa la, an palan de Depti, Depti avèk Laj, gen livrezon, m konn sa yo deja. Wi. E ke ou menm, m panse ke livrezon pa w la, e n ap genyen li jodi a pou ou. Ou mèt fè tout kontwòl nèt, livrezon pa w la pou Siba w. Ah, ebyen, ok, m ap fè kontwòl la, m ap fè tout kontwòl nèt, aprè m mèt di la. Ou mèt al jwenn administratè a, epi l ap siyen pou ou. Ebyen, pa gen pwoblèm, ok. M felisite w menm. Anben ok. P ap gen pwoblèm non. E lè m prepare m ap rele w. Ok mèsi. Pou deyò a m soti la bò kote e an palan de yon star, yon grenn travay wi. Benson. M bay misye livrezon pou Siba. Alò m panse talè l ap pase jis pou ka siyen pou li. Pou ke l ale. Men nou gen nèg yo la e ki ale lòt travay yo ki te sòti depi yè k al travay. An palan de ki? Blay, Blay avèk Depti. Yo te gen livrezon e pou Pedernales, pou e kwè La Romane, nèg sa yo, yo poko yo monte, m pa konnen. Men yo pa rele, nèg yo pa rele tou. Nou pa konn si an pàn, yo an pàn, yo pa rele nou, nou pa konn sa k pase yo. E fò n ta rele nèg yo pou nou konnen ki sa k pase. Konn sa m di nou. E nou pa ka rele yo sou telefòn pòtab nou, nou sou telefòn fiks la. Telefòn biwo a pou nou ta rele yo. Ebyen, sa w ap fè? W ap rele nèg yo ou pa rele? M ap rele, m ap rele. W pa konn sa k pase yo, paske. Bon, la, sa k pase yo. Telefòn nan sone san repons. Nèg yo pa konn gen pwoblèm. San repons, nou pa konn sa k pase. Paske wout sa yo, se yon wout yo fonde anpil. Wi, men bon, nou pa konnen, n ap espere yo. Y ap vini kanmenm paske jounen travay la, pandan tout jounen n ap swiv pou n wè. Èske yo p ap vini? Ou konprann? N ap konn, nou la. Men kòman tout aktivite yo ye menm? Bon, ap travay, kòmsi nèg fèk antre nan pozisyon, nan plas sa la. Nèg ap travay. Monchè mwen m sèlman beni non Bondye kote m ye la, se m santi m alèz la, m pap kraze. Non, pa ou sèl, m ede w beni non Bondye paske depi avan ou te patnè m e kounya Se nan travay m te ye a, m ban m di w m pa t renmen lè w ap kondwi machin, fè vye pakou, nenpòt malè te ka rive w. Ah wi, grangou tout bagay. E m pa touche yon kòb vre men, men la m santi m alèz. M pap ba w manti, menm si m pa t touche kote m ye la, m santi m alèz. M pa fè gwo travay. Patnè ret patnè, patnè ret patnè. Bondye ap ba w, n ap konseye w pran Bondye. Se yon bèl konsèy ou ban mwen paske pawòl la di, si w se zanmi m, w ap pote yon bon fwi, ou ta renmen m viv fwi a tou. Men nou pa gen pwoblèm non. Kote m ye a la, e konfyans m gen nan Bondye, lafwa m nan Bondye ki mete m la. Lè se depi w ap sèvi Bondye. Bon, w ap ede nou priye, ou konnen bagay yo manke fòs tou. Bon. Avèk fòs lapriyè, tout bagay ka posib. W ap ede m priye. Paske ou konnen nèg pa twò, pa konprann bagay yo. E jiske w ap ede m priye, ou kwè ke Bondye ka don m bon. Non, m ap ede nou. Bondye li menm li konn tout bagay. Pa gen pwoblèm. Sa vle di avan Bondye avan tout bagay. E menm la menm ko wè mwen avèk patwon an, ansyen administratè a. M ap swiv genlè nou plis sou jèn jan mesye la yo. Bon. Ok. An palan de livrezon sa, l ap fè, m ap bezwen pou m fè l. Paske, alò, e m ap tann ou. Enben ok. Nan 5 minit ou va kote m nan paske. Li a menm fò w ede nou vrèman pou nou kapab avanse. Men sitou nan mwa k ap vini an m te vle fè yon vizit nan legliz kote w mache a. Pa gen pwoblèm, e pa nan mwa k ap vini an. Si w vle nan menm mwa sa, dimanch si Dye ve menm nou ka ale. Non, nou konn bagay yo anpil nan men nou la. La nèg fèk antre nan travay. Plas la, se yon plas frèch li ye. Ay nèg fèk administratè la kounya, ou konnen gen anpil bagay, anpil feyè m pral ranpli, ou konprann? Ba yo kounya frè m, yo wè e sou lou, e sou lou konte pa gen kesyon ou pa gen tan, ou gen tan nan travay pa bay, E an palan de sa, pa bay sa yo non. Ok, bon pa gen pwoblèm, n ap gentan regle sa paske yo pa tann la kounya e bò dwat mwen ye la. An palan sa, maten an m pa wè, m pa wè ti demwazèl la non, Ketia, sa k pase menm? An, Ketia te rele mwen nan lè travay la t ap, m t ap kòmanse a menm li rele m, li te di m ke li p ap rive ak lè. Sa vle di li te motive. Men l ap la kanmenm wi, l ap an reta. Men li te gentan motive. Ok, sa bon, sa bon. Paske e moun nan p ap la gentan fè konnen. Non, manzè toujou rive a lè nan travay. Li trè saj. Ok, demwazèl sa. Wow. Oh. Bonswa, patwon. Wilson. Sa k ap fèt la? Ok, Ap kenbe. Travay. Ou vini pou ke nòmalman yo siyen livrezon an pou ou? Wi. Ok. M kwè livrezon an pou Siba, wi. Pou Siba. M te gentan di administratè a sa. Moun ki ap siyen an, nòmalman se. Se wout Siba la, se yon wout ki long wi, Benson. Ebyen, chèf mwen, depi nou voye m fò m ale. Siyen non, administratè, siyen non. Ok. Lè nou wè nan travay la, pa gen kote nou di m ale, m pa ale. M kwè nou egal la, mesye. Wi. Pa gen pwoblèm non, e ou ka al travay. Ebyen, pa gen pwoblèm, patwon. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Ala Bondye. Dakò, dakò. Ok. E mwen, m gen yon ti bagay pou m al fè patwon an la, pou n al pale. Patwon an bezwen m la. Li di li bezwen m, m pral kot patwon an la. Pa gen pwoblèm, m ap pran nou bagay la. Lè w retounen n a. Pa gen pwoblèm, administratè. Degaj. M kwè mesye poko gen blaj, gen dirty. E nenpòt fason nèg sa fò m rele yo pou m konn sa k pase sou wout lan paske pa gen dwa dwòl nan men nèg yo defwa. Nèg yo menm kou wè yo pap itilize telefòn. Bon. Administratè a, nou va chita pale sou sa paske e bon m menm bezwen sipèvizè a osi paske pou m konn kòman tout bagay yo ap ye laba. Ajan chèf mwen. Oh, administratè. Anfòm, anfòm. Non, non, anfòm la, monchè. Gade televizyon. Ou konnen, è kondisyonè. Non, ou alèz, ou alèz la, ou alèz la. La, fò, pran chèz la, paske m gen bagay pou m di w. M ap fè w fon ti chita la, e pa pran abitid. Epi, chèz ankò. Fò wè sa anba pou mwen. Pa gen nenpòt nèg joure la. Non, e pa, e pa, chèz, chèz, chèz. La e kote m gade ti foutbòl mwen, lè nou mete men, e tout bagay. M te deja rele w anba, e ou konnen, m gen yon kliyan k rele m la, ki bezwen yon livrezon. E la, nòmalman m rele w la, e pou w konn kòman w ap kapab fè livrezon sa. E sipèvizè la te deja la deja? Sipèvizè a anba. Ok. 550 sak. E bon, nòmalman kòm e ou menm kòm ou menm ki anba, m rele w pou w kapab pouswiv la. Apalan de 10 è edmi, 10 è edmi fò l gentan rive. Ok? Pa gen pwoblèm, m pral rele sipèvizè a la anba epi m pral fè. Ou konn tout bagay yo, bagay yo nan men w yo ye. Eseye fè tout bagay menm nan plas yo. Ou konprann? Kòman w wè travay la anba ye? Non, pa twò, pa twò mal. Non, ou pa ka di m non pa twò, paske ou konnen ou pa abitye kote w ye a. Fòk m montre w kòman bagay ye. Chèf mwen, avan sa fò m di w, kote m ye a la m santi m alèz. Kòmsi w te di m sa deja, an fawouch. Ou poko fin alèz non. Ou poko fin alèz, paske an palan de sa m ap di w, ou konnen nou gon sipèvizè, nou konn ki fason. Monchè se sa m pral di w la. Sipèvizè sa nou pa son tra pou nou menm. E veye kò anba, e sitou pou ou menm ki renmen fè jènjan. E pa mwen menm, ou di jènjan koupe pa nou. Non, e pa fasil. La, li p ap fasil, men si m bezwen l, l ap vin la. Sipèvizè sa, li pa gen limit non. Ah, si m bezwen. Si m pa bezwen, m pa ka fèmen pòt la la. Ah, monchè. Bon, e pa plis pou mwen non, pou ou, paske mwen menm, ou konnen andeyò m fè ti jènjan nan lari. Ou menm, non, non, nan biwo a, papa, li respekte sa, respekte sa. Mwen menm se big patnè m ye, sa vle di nou konn ap pale. Sa vle di chèf mwen, jan w wè m di w la. Sa vle di mwen menm, m fè ti jènjan nan lari. Ah, non, papa, ou pa fre konsa, non, m santi w byen fre la. Ah, si w vle, men la ou ka fè ti foutbòl ou, bagay konsa. Ah mesye bagay lou, bagay lou e konplo yo ye vre. An palan de sa maten an la Kettia pa pot kafe pou mwen la anlè la. Son bagay li toujou fè. Ok e sipèvizè la te dim sa li dim Kettia te relel. Li ba ou l anba ou fèl vit. Non non li dim Kettia te relel lap Kettia ap vini men li di lap vini lap rive ta. Ah lap rive ta. Li motive kanmenm sak fè wè si w manke bagay la e rezon sa. Non si lap rive ta pa gen pwoblèm. Map di chèf mwen, map di chèf mwen, fò pote anpil atansyon. Ay sipèvizè la pa jwe. Ay pa mwen menm ou konnen patnè w. Mwen menm se patnè w m tap sipòte pou ou. Sipèvizè la pa jwe. Ou konnen Wen son nèg ki gen anpil senserite lakay li, son nèg serye, gen bagay li pap sipòte pou ou. Sipèvizè la pa jwe pou ou. Ah non. Bon ok, m byen kontan de sipèvizè m nan pase li bò kote m e mwen k bò kote w. Men map toujou pwoteje w tou. Si m pa bezwen li m pa ka antre isi a la. Bon. M ta degaje m la m fè al tou rapid. Ti mèt mande vè. Salut! Oh, bonsoir, mademoiselle. Wè m ouvè yon ti anreta jodi a. Pa fòt mwen non. Non, pa gen pwoblèm. Men m te gentan wè di sa avèk Sipèvizè la te di m sa, li di m ou t ap anreta kanmenm. A mwen kounye a ou pran plas mwen? Monchè, se nou sa ou konnen. Jere m byen, jere m byen, ki mwen konn jere m byen plas la la, fò jere m byen. Non, pa gen pwoblèm, Kettia, ou konnen se zanmi, toujou zanmi. M pot ti dlo pou ou. Bon, trè byen, mèsi anpil. Non, pa gen pwoblèm. Mwen bèl sèvi pou bèl. Mèsi, mèsi. Ou konnen. Ya la, mwen, e chèf mwen ye tou, fò m sèvi l nòmal, e chèf mwen ye. Mwen se toujou chèf, mwen se toujou chèf. Sa di, bagay yo chanje, nou nan lòt nivel. Ah, m espere yon lè y ap moute m tou. Nou pa gen pwoblèm. Y ap moute m tou. Ebyen, kilè sa ke m ap rele w, m ap fè w konnen. Wi, pa gen pwoblèm, dèyè. Lòt mesye yo, fò sèvi lòt mesye yo, gen sitou patwon anlè a. Wi, m tou prè prepoze yo la. M pral sèvi yo, m pral sèvi yo. Ebyen, ok. Rele m dèyè. Ben dakò, m ap rele w. Dakò. Li gen swaf ti dlo a la. Demwazèl la pa vin la, m ta toujou la. Se ki bè gen rezon, mesye. Waw. Nan tou lè ka, fò m poze, m pap kite lespri m mennen m. Men ti vit la bèl vrèman. Ki bè gen rezon, gen rezon. Men men m kwè ke Wens ap bay kontwòl bagay yo kanmenm, pase m pap ka moute kot mesye a fasil, men Wens. M pap lage sa nan men Wens non, men kòmsi m janm wè Wens ap atake a, misye ap gen kontwòl bagay yo pase misye pap dakò nenpòt bagay nan travay la. Se sa. Se m pap kite Kimberwan fè nenpòt bagay. Sipèvizè la li menm. Bon. Jan m wè misye ap travay la, fò m degaje m pou m fè nòt kite pou misye paske misye prèske pa. Ah, ok, ok. M gen travay pou misye la. Gen 550 sak. Pou ok. M gen mande misye, m ka esplike l enfòmasyon yo, jis bay fò misye kòmanse travay. Fò m mete misye sou travay la. Mesye sa yo ankò ap rele, ou pa janm jwenn yo nan kontak yo. Waw Nikens Nikens oh Nesesè a Nikens se bay vag Paske lè yon nèg gen senserite lakay ou gen de bagay ou pa ka fè yo e n ap toujou rete zanmi a ti pitit la a ti dam nan epi jis tout bagay fèt Wè se sa l ye M ap bay vag men n ap toujou ret zanmi. Gen bagay m pa pral fè. Paske lè w gen senserite, e senserite m ki mete m la, e m t ap byen travay, byen pase. M pa pral fè yon bagay pou al gate pou mete m nan cho demen. M bay Speed la vag. Men n ap rete zanmi jan n konn sa ye. M pral ale la, lè travay mwen rive. E m pral lage. M pral ale la, e mesye yo la. Pou kwè.